mesye. On nèg bezwen fanm, li pa vle depanse. A on pwoblèm, papa. Nèg la bezwen fanm, fò l depanse. Alon pwoblèm. M pral, a di m pral lage bèl, bèl, bèl timoun sa nan men misye la. M pran yon gwo pou bagay, m ta lage bèl fanm sa nan men. A on pwoblèm. Fò nèg la depanse, men depi l depanse, m ap lage moun nan nan men. M ap lage moun nan nan men, sa ka rive tou moun nan pa vle tou. Men m ap pran ti kòb mwen la bay, epi danti. Nèg la bezwen fanm, li pa vle depanse. Epi ay, yo pa pran sa, jan misye panse a. Fò depanse, mizik la di w fòk ou depanse pou gon fanm. Bagay yo pa fèt konsa. Fò nèg la depanse. Nèg la pa ka depanse pou l di li bezwen fanm pou l pa vle depanse. Mesye, kòman sa fèt? Fò nèg la depanse la. Depi nèg la vin, m konn misye ka vin kote m la. Depi l vin kote m, m ap di nèg la depi l pa gen money pa tou, pa rive. Fò l gen money pou m lage moun nan. Zanmi pa m, sa k ap fèt? Ak Jezi n ap bouje e n ap lite. E pou ou menm? Trè byen, gras a Dye. Kòman sa ye menm? N ap lite avèk Dye. Bon, monchè, depi lòt jou nou te wè, nou pa wè ankò, non? Wi, depi lòt jou a nou te wè, nou pa wè ankò. Ok, kòman afè legliz la ye menm? Trè byen, n ap lite. Tout bagay anfòm? Wi, anfòm, anfòm. Monchè, kòman fanmi an ye? Trè byen, trè byen. Men poko marye, non? Poko, men nou gen fiyanse. Ou gen fiyanse? Se trè byen sa. Ou gen panse pou antre kanmenm? Wi, m gen panse sa. Ok, e manman w pa, e manman w, frè w, ou ban nouvèl yo? Tout, tout byen, gras a Dye. Monchè, ou konnen fòk nou kontinye fè travay la paske Labib di sa, fòk nou preche labòn nouvèl la, fòk levanjil la rive kote li poko rive a. Donk nou menm, avèk fòs kouraj pa nou, nou pa kapab. Men tou senpleman, nou konnen atravè rezo sosyo yo, levanjil la kapab ale pi lwen, pa vre? Donk, sa nou gen pou nou fè, se sèlman, n ap priye epi nou konnen Bondye kapab fè tout bagay. Pa vre? N ap aji pèsonèlman. E donk, tou senpleman, ou konnen, sitou nan moman sa a, se yon moman ki boulvès li ye. Donk, se yon moman ki boulvès, legliz yo prèske pa fonksyone avèk 100 pousan. Legliz yo te konn gen, legliz la te konn gen 200 moun, 300 moun, bon, kounye a la, se gen ti grenn moun. 40, Monchè, e se moman, epi tou frè m, fòk ou konprann sa, nan moman maladi sa tou, li vin rafredi anpil nanm kretyen. Anpil, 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 anpil. E se sa ki t ap fè efò yo, se yo kounye a ki ap lite. Men sa ki pa t sou anyen yo, yo tou pa sou anyen. Yo tou ale nèt. Yo tou ale nèt. E sa fè, frè m, an nou rete nan liy nan, paske Dye li menm li pa peye kòmansman, se finisman li peye. Se finisman li peye. E sa fè nou bezwen rete konekte nan lapriyè, ou konprann? Konekte nan lapriyè. Alò, zanmi m, mwen byen kontan wè w la, paske nou gen lontan nou pa t wè, depi lè nou te wè a. Mwen byen kontan wè w. Nou gen pou nou monte pi wo a, epi pou nou kapab chache nanm pou Bondye, pa vre? Wi, n ap chache nanm, paske se travay nou sa. Pa gen pwoblèm. Antanke kretyen. Dakò, zanmi pa m. Ok, k ap swiv Kris. Dakò. Mwen gen moto, malgre sa m santi m gen yon vid nan kè m. Oh! Mesye m yo, kòman nou ye mesye? Nou trè byen, gras a Dye. Sèvitè, sèvitè, sa k ap fèt? Kòman w ye? Nou trè byen. Mwen vizaj la pa twò rekonèt mwen non. Oh! Mwen se yon zanmi ou te rankontre semèn pase a sou plas la. Ah, ok, se ou menm te rankontre sou plas la? Ya, ya. Silvouplè, mwen ka mande nou, mwen ka, mwen, kòm mwen wè nou nan espas la, mwen gen yon zanmi e mwen konnen m te ka jwenn li la, m ap chache l trè lontan la, e èske toutfwa nou pa t ap kapab fè m wè li? Kòman l rele? Misye rele Woodjim. Monchè, bon, nou pa genyen, nou te wè misye nan zòn pi wo a la. Ok, ok, ok. Nou wè misye pi wo a la, donk m pa konnen si l toujou nan zòn nan, alò m pa konnen èske li toujou nan zòn nan oubyen èske li pa nan zòn nan. Donk m pa konnen, ou kapab fè yon ti moute e pi wo a, epi pou kapab wè ansanm avèk li. Alò, genlè trè bèl ijan, mwen. M bezwen li jan, mesye. Gon lòt vi, gon lòt karaktè. M pa santi m alèz, m santi m gon vid nan kè m, mwen bezwen misye. Se vre. Ya. Ebyen, zanmi m, yon sèl moun ki ka konble vid ou a, se sèlman Jezi, wi. Non, Jezi p ap ka fè anyen mwen nan moman sa. Yon sèl bagay, zanmi m, m ap di sa. Pran Jezi avan l twò ta. Bon, m poko gen tan, m gen bal pou m jwe toujou, m gen plezi m pou m pran. Vid m gen an e pa Jezi ki ka konble l. M panse zanmi m nan ka ede m. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Sa, men Jezi ka konble l. Jezi kapab fè tout bagay. Mesye, Jezi nou an pa ka fè anyen pou mwen, mesye, m konn sa m bezwen nan moman an. Ok, pa gen pwoblèm non, sòf ke Mèsi. Misye kapab nan ale anlè a la, ou kapab vini ansanm avèk li. Deja mèsi mesye. Pa gen pwoblèm non. Ok. Dakò. Mèsi. Sèlman Jezi renmen w. Mesye, m renmen l tou mesye. Dakò. Dakò. Pa gen pwoblèm. Oh, oh, patnè. Sa k ap fèt la menm? Oh, sa k gen la menm? Mezanmi, gade Woodjy mesye. Oh, mwen mesye, oh. Ah, nèg poze papa, nèg poze menm. Monchè menm, Sa fè lontan menn m ap chache w menn, m ap mande pou m pa ka jwenn kontwòl ou non menn. Se de seri nèg anba la menn. E la nou rete. E la w rete patnè? Pa gen pwoblèm non. De seri nèg ki ban m kontwòl ou la wi frè. Men ou konnen devan pòt lakay la la, nou p ap ka pale fò menn. Ou konprann sa m di w la? Nou p ap ka pale la? Non, nou va chita lòt kote pou n pale. Ebyen, pa gen pwoblèm monchè. Jan m bezwen pale avè w sa menn. Se enpòtan. Pil bagay pou n pale. Oh, chita la papa. Pa gen pwoblèm non la. So, m konn gen bagay nou pa ka pale devan lakay la menn. Ou konn sa m di w la menn. Ou konnen paran sa yo menn, ou konn kijan paran ayisyen ye. Ou konn yo pral tande nou pral nan men moun nan la, ou konn sa m di w la, yo ka rele manman tifi a di sa, ou konprann? Apre sa, nou fè sanblan yo nou Monchè, san pou kache menn, m p ap ba w manti non baz. Bagay la domine m anpil! Anpil, anpil, anpil baz. Vrèman menn? Wi menn, nèg gen machin menn, nèg gen motosiklèt menn, men menn sa yo pa ka konble vid mwen non baz. A men baz, an men, ou tande, ou konn kijan bagay la ye. Jere m m ap jere w. M pa gen anyen m p ap fè non baz. Si toutfwa m jere w baz, ou pa jere m baz, bagay la p ap bon pou mwen avè w non frè. Monchè, ou konn m di w m ap jere w. Poutèt fanm sa m prè pou m mouri wi frè m. E vrè menn? Yeah menn. Si w di m jere w, m ap jere w menn. E si w ap mouri, fò w mouri avè l? Dezole baz. E si l gen kowonaviris? Dezole, m pa konn anyen baz. Menm si l gen kowonaviris ou renmen l? Bon, ou konnen kowonaviris, e sa se yon bagay moun pa pote kole. So, sa m ka pa ladan l avè l menn. Men m pa swete l gen kowonaviris menn. Bondye gran. Non, si gen kowonaviris, fò w renmen l tou baz, paske w renmen l nèt baz. Sa pa ladan l baz. An palan menn, an pasan kite sa, sa yo pa enpòtan menn. Kijan w ka ede m jere l menn? Nenpòt sa w vle a baz m prè pou m pataje l ansanm avèk ou menn. Li se kouzin mwen baz. Mwen avè l tèlman alèz baz, nou tèlman zanmi baz. De bon zanmi. Mwen kèlkeswa sa m di l baz, li tande m. E l respekte m, m respekte l tou baz. Ou konprann sa m di w la menn? Bon timoun. Se yon moun baz ki tèlman respektyez baz, se yon bagay apa. E sa m di w baz, m ap cha, m poko, ou konnen m fèk kwaze w baz. Yeah man. Men m poko konn ki moun ou ye baz, m pa ka kouri lage yon kouzin mwen nan men. Monchè, san pou kache, m ka pale de tèt mwen menn. M s on bon moun menn. M s on bon moun. Non, sa yo menm ki pral di m s on bon moun menn. Men m p ap janm konn si w se yon bon moun ak si w pa yon bon moun baz. Depi an fonksyon de konpòteman pa m, patnè pa m, avèk kesyon ou kapab poze m ansanm de tonaj ou kapab fè. Kontwole mwen, gade mwen, ale vini mwen, e ou ka chèche konn kiyès m ye baz san pou kache m s on moun ki vrèman sousye de tèt mwen, ki renmen edikasyon m, manman m toujou ban m bon fòmasyon. Alò se tande m tande pale de demwazèl la k fè m oblije chèche li. Sa vle di, si w vle ede m patnè pa m, san pou kache dezòmè. M prè pou m bay tout bagay pou li baz. Si toutfwa si w pa ka jere men nenpòt kote m jwenn pou m ale a, nenpòt sa m jwenn pou m fè, tout rèv mwen se ganye men. Met money ou deyò baz, fò gen money baz. Pa gen pwoblèm. Wa di m kijan m ap jere sa. Anben men, nou pap ka fè anpil pale nou. Konnen gwo bagay m ap regle anndan la men, m te fè yon ti chita deyò pou m gad bèl la, ou konnen kote m rete m pa wè. M t ap chita deyò pou m te gad bèl ti bagay men, yon bagay m pral regle pou mwen anlè a men. Yo! Aprè midi a menn, non m pa fin di w aprè midi a non paske m gon bagay m pral fè. E demen oubyen m pa konnen. M ap vin a moun nan pou ou menn. Oh, w ap vin avè l? M ap vin a moun nan pou ou. Bagay serye? Men fò w vin a lajan baz. Ah, pa gen pwoblèm kòb menn, pa gen pwoblèm kòb. W ap vin avè l? Ki kote n ap, ki kote n ap kwaze? Non, ou konn ti plas dèyè a? Yeah, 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 yeah. Dakò, n ap kwaze la menm. Bagay serye menn, one love. Respè baz. Baz. Konte mò baz, men depi ou pa vin a mwen li baz, map nèk tou vin avèl m ale baz. Map gen kòb. M gon motosiklèt map vann li. Degaje w baz. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Se ta bon sou mawozo a la baz. E bagay ki tap bèl wi men si m te bon sou mawozo a la baz. Yo, jan m bezwen lajan nan moman sa la baz. Mawozo a pral vann moto. Kèt!